Bonswa mes amours, kòman nou ye? Kalouti nan kay la guys, so m pral dòmi. M te gen yon ti videyo m te fè nan travay la, kote ke mwen te filme aquarium nan. So nou pral vizite l avè m. M pral lage ti videyo a sou Kalouti pou nou kapab gade l ansanm. Mwen espere nou like, nou abòne, epi nou kite yon kòmantè pou mwen silvouplè, ok? I love you guys. Lè m di nou nou chè pou mwen, pa manti. Konnen ke nou se fanmi m, paske m pa gen fanmi e nou m gen. Hey, m konsidere nou anpil, paske nou vo, nou gen valè nan zye m, ok? Love you, love you so much. E m ap di tout fanatik mwen yo mèsi. Tout nouvo abòne, mèsi. Tout ansyen abòne, mèsi, mèsi. I love you guys so much. Ok, enjoy videyo a. Bye. M kontan anpil pou m fè ti videyo sa pou nou guys, paske pa bliye nou nan mwa mas. 8 mas se ap fèt fanm, fèt dwa fanm. Sa vle di ke mwa mas se mwa fanm, se fèt fanm. Tout fanm vanyan, fanm konsekan, fanm de valè, se fèt nou. N ap mande chak jou pou dwa fanm respekte, pou tout fanm egal ego, pou tout fanm gen valè, pou tout fanm enpòtan, pou gason bay fanm respè, pou gason sispann bat fanm, pou fanm rete fanm, e nou konnen fanm vanyan, fanm konsekan, fanm enpòtan, fanm dyanm. N ap di bòn fèt a tout fanm sa yo. Nou deja konnen 8 mas la pa lwen rive la, se pral fèt de la femme. Oh my God! Gade fanm, konnen w enpòtan tande. Konnen ou enpòtan, konnen w gen valè fanm. Pa kite pèsòn moun mache sou dwa w. Pa kite pèsòn pyetine dwa w. Ok? Ou enpòtan, ou gen valè. E tout fanm se fanm. Ke w rich, ke w pòv, ke w malerèz, ke w gen lajan, ke w gen bèl kay, ke w gen yon ti kay an pay, nou rete fanm. Nou tout nou se fanm li ekri menm jan. Ok? So se sa k fè n ap mande respè youn pou lòt, valè youn pou lòt. Youn dwe respekte lòt. Ok? Nou tout nou se fanm. E nou konnen fanm se premye moun ki kapab kanpe yon sosyete, ki kapab bati yon nasyon. Paske Bondye ba w pouvwa pou fè pitit. Bondye ba w pouvwa pou kwase, pou miltipliye. Ok, so fanm pa nenpòt moun. Fanm se queen, fanm se rèn, fanm se prensès. Fanm se tout sa ki bon, tout sa ki antoure lanati, bèl flè, tout sa ki kapab pote gou, bon gou lavi, men se fanm. Ok, tout fanm parèy mwen yo, fanm vanyan m yo, fanm konsekan m yo, pwofite di nou bòn fèt. Ok, tout fanm, m fè videyo sa pou nou espesyal. M swete nou like, nou abòne, nou kite kòmantè pou mwen. Ok, fanm vanyan m yo. E m swete tou nou renmen videyo a, paske nou enpòtan. Ti machann nan lari yo, san nou menm manje pa desann sot Kenskòf. Tout moun ki ap sipòte yon fason oubyen yon lòt. Fanm yo konnen ke nou enpòtan. Ti machann, tout fanm vanyan, fanm konsekan ayisyèn yo. N ap mande pou dwa fanm respekte. Pou dwa fanm respekte, pou fanm gen valè, pou fanm enpòtan. Menm jan avèk tout lòt fanm dèyè biwo yo, tout fanm machann nan lari yo. Yo gen menm dwa tou paske tout nou se fanm. Ok, m kontan fè videyo sa pou nou medam. So, konnen ke nou gen valè, bay tèt nou valè, fè mari nou respekte nou, pa kite mari nou leve men sou nou. Bagay sa pase depi an 1900 jamè bagay gason ap bat fanm sa fini. Nou bani sa. Ok, sa bani. W ap gade pou wè si pa t gen fanm nan sosyete sa. Sosyete a pa t ap egziste non. Se fanm wi, san fanm, fanm se lavi wi. Fanm se lavi, fanm se poto mitan yon kay. San fanm, kay la p ap mache byen. So, se tout sa m t ap di pou nou, medam. So, enjoy ti mizik la, enjoy rès videyo a. Epi n ap wè ankò nan lòt videyo. Ok? Epi pa bliye toujou ban m love la. Toujou sipòte m sou Miss Carline avèk les épisodes de Kikine. Men ni, men ni. Fèt fanm, fèt fanm li ye tonton, fèt fanm li ye men ni mas. Se Women Story. Bon bagay.